Men kijan pou fè yon moun pa wè lè w anliy sou WhatsApp, pou ou ka fè moun nan pa wè foto pwofil ou. Ou ka wè se fè se yon sèl moun ki wè l oubyen de moun. Ou ka fè moun nan pa wè lè w met yon bagay sou stati w epi lòt moun wè l. Oubyen ou ka fè se yon sèl moun ki wè bagay lè w mete sou stati w. Gade videyo sa jiska lafen, ann ale. Nou nan WhatsApp, n ale nan paramèt kounye a. Nou prale nan prezans an liy. Ou wè la, li sou pèsonn. Si m kite l sou pèsonn, pèsonn pa ka wè lè m anliy. Si m etire l sou pèsonn, m al mete l nan tout lemond, tout moun ap wè lè m anliy. Si m al mete l nan mes contacts sauf, m pral mete l nan mes contacts la pou nou wè, mes contacts sauf, m mete l la, l ap fè yon ti vire, pran pasyans. Kounye a la, tout nimewo sa yo la, si m vle se yon sèl moun ki pou wè m lè m anliy, tankou Nono sa wè m kòche a, si m peze ti V anba a, sèl moun sa k ap ka wè lè m anliy. Si m peze an P, m ka fè de moun sa yo pa wè lè m anliy tou. Kounye a m retounen. Se konsa pou n wè, pa fè moun wè lè nou anliy oubyen anliy. Kounye a nou nan pwofil. Si nou vle nou fè yon sèl moun wè pwofil nou. Si nou vle tou, nou fè tankou moun sa yo la. Si m vle la nan kontak yo, m pran, m fè Nono pa wè pwofil mwen. M peze ti V a l p ap wè pwofil mwen. Si m vle tou, m kite tout moun. Si m pa vle tou, m kite se kèk grenn moun ki pou wè l. Kounye a la, n al nan stati e pi gwo bagay la. Stati l nan mes contacts, sa vle di tout kontak mwen ka wè stati m. Si m vle se anpe moun pou wè l, anpe moun pa wè l, m ap desann li nan mes contacts sauf. Lè m desann li anba kote ou wè m desann li la, mes contacts sauf, epi m ap peze l. Kounye a la, si m peze non moun nan, moun nan p ap ka wè stati m. Kounye a, si m mete yon stati la, se yon sèl moun ki pou wè l, m ap peze tout non moun yo nèt, epi m ap kite moun m vle pou t wè l sèlman, m ap kite l san peze, epi li menm sèlman k ap wè stati m. Ti sa ou wè ki ouvè a la, si m fèmen l, pyès moun p ap wè lè m anliy, tout moun ap wè stati m, men m p ap ka wè konbyen moun ki li stati m. Sa a se pou lè moun p ap janm ka wè lè w anliy, si m fèmen sa ou wè k ouvè a, ti bagay sa yo, ti bouton ou wè k ouvè a, si m fèmen l, pyès moun p ap ka wè stati m. Tout moun ap ka wè stati m, men mwen menm m p ap ka wè konbyen moun ki li l. E pyès moun p ap janm wè lè m anliy tout tan m pa refè l. Si nou te renmen videyo sa, abòne ansanm avè m, pataje videyo a, kòmante, like. M ap tounen pou yon lòt videyo, se Telesage JF. E tout sa ou bezwen fè sou telefòn ou, si videyo a gen yon bagay ou pa konprann ladan, kite yon kòmantè di m men pati ou pa konprann nan, epi m ap montre w kijan pou fè tout, kèlkeswa sa ou ta bezwen fè sou telefòn ou. Se Telesage JF, m ap tounen pou yon lòt videyo. Bye.